Paske, jan w wè m di nou an, demen si Dye ve, misye poko ban m lè a. Inikman li ban m lè a, m ap rele nou nan telefòn pou m di nou a ki lè e ki kote. M gentan di sa nan kat fwa, nan kat fwa. Anben mesye. Ou pran lajan pou kont ou tou, konnen si se ou k ap pran, yo pa ba ou, pa pase nou pase mesye. Pa bezwen fè mesye, mesye. Pa gen pwoblèm non bòs la. Nenpòt lè wè misye ta rele w, demen si Dye vle ou mèt ban nou. Di, di men. Gran may, mafya. Kisa m ta dwe fè? Èske se an reyalite Danou ye? Zanmi, zanmi Katiana, m pa ka fin konprann bèy sa. Pou la premye fwa moun nan wè m, epi tou li gentan ap rakonte m yon pakèt bèy sou fi a. M tann dat malèz a mwen avè madanm mwen nou ansanm, m pa kwè l te kab twonpe m tout bon vre. Èske se yon reyalite? Kanmenm, kanmenm, fè m chache plis enfòmasyon pou m ka konnen. Epi tou, dayè, moun pa ka di m anyen de madanm mwen. Se mwen menm pou ki chache swiv pou m wè èske se reyalite. Paske telefòn li toujou nan men m, m pa janm wè okenn mesaj ki pa oke sou telefòn li, bagay nan sans. M pral antouka, m ap eseye rele Danou pou m ka konnen plis enfòmasyon epi tou sa l ap di a pou m ka eseye kwè èske se vre. Paske gen moun ki konn renmen yon nèg, li oblije ba w manti sou madanm ou jis pou l ka avè w. M ap wè si se vre. Alo? Bonswa. Se Danou, pa vre? M se mari zanmi w lan, mari Katiana, moun ou te wè fwa dènye w t ap pale avè l lan. M anfòm. E m p ap fè twòp tan non, kòm lòtrejou w t ap esplike m seri de bagay, e m ta swete w rankontre m pi wo a, pi wo bò kote n te rankontre lòtrejou a. Pa twòp anpil tan. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ya. M ta konnen, paske bagay sa pa ka rete konsa menm. Dayè m ap rete chita tann li la. E si madanm ou ap vini la lè w ap bo m nan sans sa? Lè madanm ou konn ap bobo ak nèg yo, li konn di si w ap vini la? M pa konnen, paske se pa yon bagay m konnen deja, m poko janm wè sa w ap di a non. Enben yon djòdjò ye non. Ou ka fè yon ti chita pou esplike m? M poko janm wè laverite a menm. Enben yon nèg sa yon egare ye, yon djòdjò ye. Fanm nan ba w tout afeksyon nan kay la. Bueno, gen de pafwa mwen menm m gen dwa pa sou sa, men e pa paske moun nan pa ban m afeksyon ke m merite. Enben fanm sa pa janm fatige menm. Kanmenm, di m nan kisa w vle rive egzakteman. Madanm ou gen lòt nèg. Konbyen fwa pou m di w sa? Ou konnen bèy sa ban m pwoblèm anpil. Li enpeche m dòmi byen. Paske m poko gen okenn prèv ki pwouve m sa. Ou poko gen prèv? Ou ta renmen gen prèv? Wi, m ta renmen gen prèv. M gen pou m ba w prèv. W ap ban m prèv si de sa w ap di a? Wi, m gen pou m ba w prèv, wi. Poukisa w ta renmen ban m prèv? Èske gen yon bagay ki kanpe dèyè sa w ap di a? Pa gen anyen ki kanpe dèyè l. Epitou, m renmen w. Pou sa k fè w ap pale konsa? Ou sinon, se madanm mwen ou vle fè konnen ki gen pye lejè, ou sinon se paske w bezwen m ki koz w ap pale nan sans sa? M renmen w epi madanm ou gen pye lejè. Ou konnen kesyon w yo dwòl anpil pou mwen menm. M vin santi m pa konn kisa m ta va fè. Bon, men kounye a bagay la vin pli konplike. Ou fè m konnen se paske w renmen m ki koz w ap di tout bagay sa yo. Se pa e pa paske m renmen w m ap di tout bagay sa yo non. M gen prèv wi. E Ou pa gen kran? Kòman m pa gen kran? M gen kran pou nenpòt bagay. Men tou, m vin pa wè nan kisa m ta kanpe. Ou renmen m, madanm mwen gen pye lejè. Kiyès ki vin di m sa ankò? Fi a k renmen m nan ki fè m konnen ke madanm mwen gen pye lejè. Kisa m ta kwè la? Bon, kòm ou di ou gen prèv, w ap fè m wè, mwen menm m ap tann prèv la. Se sa k ta fè m plezi. Wè kote madanm mwen ap twonpe m, epi tou si te reyalite, mwen menm, li p ap fini byen konsa pou m ak dam nan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou pa kwè nan sa m ap di yo, ou pran m pou yon manti, epi tou w ap, m pa gen pwoblèm ak sa. E ou menm, nan ki sans ke w renmen m? Poukisa w renmen m dirèkteman? M wè w pa merite tout bagay sa yo. gen yon rezon ki koz pou m pa merite tout bagay sa yo oubyen w wè yon bagay nan mwen menm ki atire w? E pa bagay m wè nan ou ki atire w, fanm pa konn renmen moun pou bagay ki nan moun nan ki atire l. Se jis ou renmen m? Wi, m renmen w pou nou viv. Sa avè m ou ta vle pou viv dirèkteman? Wi. E kisa m pral fè ak fi m avè l la? W ap kite fi a, kòm ou pa t ap ka janm gen de moun. Kòman m pral fè kite l san m pa wè l ap fè m anyen? Ou pa wè l ap fè w anyen? Antoulèka, m p ap fè anpil tan kòm ou di. Madanm ou se zanmi m li te ye. Sa k fè nou bon kounye a m pa zanmi l, m pa zanmi l ankò. Li te zanmi m, mwen m pa zanmi l ankò. Akoz bagay sa yo l ap fè a, m ap bay konsèy, li pa vle pran nan konsèy m ap bay yo, epi m wè w pa merite tout bagay sa yo l ap fè a. E pa youn, yon sèl nèg li gen non. Sa vle di l gen plizyè nèg. Lè nou ko fin nan kay menm, kòman nou konpòte ansanm ak li? Kòman sa? Bon, mwen m p ap ka fè anpil pale avè w anpil la non, paske madanm mwen konnen se nan travay m ale, epi tou men kote m vin chita pale avè w. Kòm ou di konsa, ou gen prèv pou ban mwen. Kote madanm ou ye, lakay li ye? Wi, lakay li wi. Ak kèk nèg li ye lakay la? Ak lakay mwen an dirèkteman? M asèpte tout sa ou di a. M ap tann apèl ou, ou sinon mwen menm m ap rele w pou ban mwen prèv yo paske m ta renmen wè ak de grenn je m ke se reyalite w ap di m. Ou gen kran pou wè ak de grenn je w? Kòman m pa gen kran? Se mwen k di w wi. Ebyen ok. M ap rele w. Dakò, m ap tann apèl ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. M renmen nèg la, nèg la ap fè makak. Kiyès ki ta ede m nan dosye sa la? Ban m rele Don Chichi. Wi alo Bonswa Se pa Don Cheche Wi On misyon wi m bezwen pou ranpli pou mwen la men se sèl ou menm ki ka ede m Wi On dam ki gen yon moun ansanm avè l men m renmen moun nan men m bezwen pran moun nan Wi. Wi. Men sa pou fè pou mwen. W ap pran pòz ou ansanm avè dam nan. Pou konbyen kòb w ap fè travay la pou mwen menm? M konnen w ka fè l. 50 000 dola? Ebyen oke. M pa gen pwoblèm m ba w 50 000 dola. Men se ke fò travay an byen mache. Wi. W ap pran pòz ou ansanm avè dam nan avè l men m renmen moun nan men m bezwen pran moun nan. Wi. Wi.